Èske se te yon lanp ki limen nan dèyè nou, oubyen se priye nou pa priye ki fè nou rive nan tout bri sa yo? Èske mwen, èske nou te joure kèk granmoun? Èske nou te nan kont avèk kèk granmoun? Kòm yo di, m kwè nou de sòti konsa, nou santi te gen love, te gen lanmou. Èske se yon lanp ki limen nan dèyè nou? Paske gen moun ki di, se yon pwojektè ki limen nan dèyè nou, Pastè Makès avè w, men nou bezwen konnen ki jan bagay sa ye, kote lanmou sa te sòti. Esplike nou koze a. Bon, mizik sa mwen te chante ansanm avèk Jonathan, se li ki te chofè nou. Se lè nou te sot mennen pastè a èpòt. Epi nou t ap chante pandan nou nan blokis. Epi nou t ap chante chante a, epi m te voye l bay pastè a. M te di l konsa m tou tris deja, epi m sonje l paske li fin ale, epi mwen ak Jonathan nou pran wout la pou nou retounen lakay nou. A di chante sa a, se pa avè l ou te chante l. Se yon chante w voye ba li pou fè l konnen w tris, paske l kite w epi l kite w nan zòn nan, l ale. Waw! Egzakteman. M te chante l avèk chofè a ki se Jonathan. Ok. A vle di chante sa e pa di yo ant ou menm avèk Makès, se yon chante w te voye ba li, epi pou fè l konnen kijan w swaf li, kijan w te chanje l. Mezanmi! Men, ou konn damou wi. Ou konn damou anpil. Ou konn damou. Men! M santi sa. Men, sa k ap bay pwoblèm nan aktyalite a, nou mande moun yo pataje live la pou nou, se la k pral gen pawòl, se la ki pral gen anpil koze. Pastè Makès ta fè konnen ke se moun w ap fè pou li paske li pa t jwe nan latyè w vre. E l fè konnen ke daprè sa k ap di la a yo, pou sa l tande sou ou a, se ou menm ki fè kò avèk zanmi w, se ou menm ki peye moun, ebyen poukisa Lanbeli, pou Makès, li pa t jwe nan latya w. Pran yon ti moman nou pral fè moun yo tande koze a, ebyen pou nou pale de koze a. An nou tande pastè ou pral ba nou detay de koze sa, an nou reste branche. Yo pa antre, yo pa antre. Se bagay sa kap touye tout moun sou rezo a, ebyen pou nou pral poze kesyon de bagay sa. Yo pa antre. Lè map wèl mwen wap wè ke li pran 2 bò bouboun li nouvèl pou m wè tout anndan yo map foure lang mwen anndanl humm a mwen pa po a m bezwen wè wè mete la nouvèl pou m wè tout koulè wouj woz oubyen wouj m pa konn ki koulè li ye epi map foure lang mwen map pase lang mwen anndan tout vyann nan anndanl. Ay pou touch, ay ay ou fè bon. Kontan, fyè, m vin konprann wi. Ban mwen tande l ankò. Ban m tande bagay sa. Yo pa antre, yo pa antre. Lè m ap wè l, mwen wè kòman ke li pran de bò bouboun li nouvèl. Pou m wè tout anndan yo m ap foure lang mwen anndan l. A mwen pa po a m bezwen wè. Wè mete la nouvèl pou m wè tout koulè wouj. Woz oubyen wouj m pa konn ki koulè l ye. Epi m ap foure lang mwen, m ap pase lang mwen anndan tout vyann nan anndan l. Ay pou touch, ay ay ou fè bon. Kontan, fyè, m vin konprann wi. Tande non. Se sa k ap fè aktyalite sou tout rezo a. E se li moun yo plis renmen. Koze sa a, e esplike m sorry ke m ap pale de latya, èske se yon kout latya pastè a pran? Paske pou jan pastè a di li ta rantre depi se sa l jwenn nan latya l ap mete tout deyò ak lang li, Èske se yon kout latcha ou bay pastè a oubyen èske se pastè Makès menm k ap pale la? Bon, lè m te, lè pastè Makès te di mwen, te di l ap foure lang li an, li te soti nan yon emisyon. Paske li te gen yon emisyon fè je klè, li te konn al fè chak 5 è. Kounye a la, men li toujou mande m pou m voye videyo kò m ba li. Sa vle di ou konn abitye voye latcha. Èske, men kesyon an, èske lè pastè a legliz la, kote li nan legliz la, ou konn voye latcha ba li tou? Men, li di li pa konn voye latcha ba li, se manti w ap fè pou li. Èske l konn voye latcha ba ou tou? Li te voye pou mwen yon fwa, mwen menm m toujou chanje telefòn, li te vin siprime sou telefòn mwen, li te voye pou mwen. Ok. Sa vle di ke. Nan relasyon. Sa vle di nan relasyon nou te di madanm nan, m pral sou ou tou, ou te di madanm nan, relasyon an se long distans ki mennen li, ebyen nan koze rantre sa yo, se kout ou kout latcha pastè a pran, sa vle di èske se apre fin yon latcha bay pastè a ke l ap di ke li anvi retire tout sa k nan latcha w? Non, nou te konn pale depi Chili, nou te konn ap pale nan videyo, paske jou li te di m sa, li te al nan yon emisyon Fè je klè. Toujou al nan emisyon chak 5 è. Kounye a la menm, m fin voye videyo a ba li, li di m konsa, se pou m ouvri, li di m konsa, lè l ap wè l men kijan l ap fè, l ap ouvri l epi l ap foure lang li ladan l. Se yon ap yon videyo m te fin voye ba li, ki fè l te di sa. Sa vle di ke se antan l ap gad videyo a epi li pran feeling. Men tout lè sa yo, èske èske l te gen pwoblèm avèk madanm li? Bon, jiskaprezan, li, lè m pale a madanm li, madanm li di yo te gen pwoblèm nan vrèman vre, men yo pa t fè anpil tan. Men li menm li toujou di m ke madanm nan nan kay pa l, li menm li nan kay pa l apa. Li toujou di m ke li pa madanm li. Se sa li toujou di m. Sa vle di nan bon sans lan, ok, ou t ap pale wi. Li di m konsa ke li peye kay pou dam nan apa, paske l paske l gen timoun avè l, men li menm li gen kay pa l apa l peye, sa l te di m. Paske li pa, li di m li pa p janm tounen ak dam nan. Paske imajine w, si moun nan gen madanm li gen 4 pitit avè l, kòman m ta ka fè antre nan mitan moun sa yo si l pa t konvenk mwen, si l pa t fè m konprann ke li pa avèk dam nan. Se la l al tiye m nan. Oh! Sa vle di w pran nan FKD. Se sa k rele FKD a. Men nan moman tou, men gon bagay ki trè enpòtan nan koze a. Nou pral pi lwen, ebyen pou nou fini avèk dosye sa ki trè enpòtan. Men, èske ou te kontakte avèk yon lòt moun? Paske li di dosye sa se yon moun ou fè vwa, ki rekòde vwa l, men se pa vwa l vrèman. Pa bliye nan kòmansman show a ou sèmante pou pa bay manti, èske sa se bon vwa pastè a? Pou m di w frè m, imajine w nou kòmanse pale de relasyon depi 30 jen 2020. L ap pale avè m paske gen de lè li rele m sou videyo, li voye voice pou mwen, m ap voye voice. Se sa fè mwen menm, mwen voye ni sa l di m, ni sa m di l tou. Paske ou pa ta ka ap pale avèk yon fi, w ap di l pou l pa di w tou. Paske si pa t gen vwa pa m tou, mezanmi. Kijan m pral fè rikòde m pa gen studio mezanmi? Kijan m pral fè rikòde vwa l? Jamè, m pa fè bagay konsa. Jamè, jamè. Mezanmi! Sa vle di ke sa moun yo di a, mwen menm depi lè m ap tande Pastè Makès, m te toujou di genlè se yon chandèl, nenpòt jan, e m pa konnen ki lanp ki limen nan dèyè Pastè Makès, m pa konnen kote moun avèk chandèl la, yo ta fè m konnen ke Se ta yon pwojektè ki limen Pastè Makès, paske Pastè Makès pa vle avwe ke li jwe nan latcha. Men, gon kesyon ki trè enpòtan. Men, dosye a si tèlman anpil, sa n ap pale jodi a. Men èske w te zanmi madanm nan deja? Jamè, jamè. Se aprè li fin di m konsa ke li fè rèv nan, li wè e papa m ki vin mande. Nou pral nan rèv la talè, poko ladan, nou poko antre nan sa. Kesyon poze, èske w te zanmi avèk madanm? Non, jamè, jamè. Men pou m di w byen, li te gen yon spò li te konn fè pou madanm nan, li te konn pran nan yon bagay ki rele ret trankil foure. Kounye a la, lè bagay la vin ap pase, kòmsi lè li vin di m, ok, kòm ou di poko rive nan rèv lan, se mwen k t al pran nimewo an sou spò li te konn fè pou madanm nan. Men m pa t janm konn pale a madanm nan, e manti l ap bay. Men, m santi pastè a fè w abi, paske ou ta deklare nan pawòl ou avèk madanm nan, ke pastè a rive nan Sendomeng avèk ou, li fè 5 jou li pa janm desann sou ou. Men se, non, nou pale selon sa k di paske se ou k deklare li. Men èske se damou w te damou oubyen èske se swaf ou te swaf pastè a pou lè fè 5 jou l pa janm desann? Men an pasan tou, nou fè w konpliman, nou pa pale pastè a twò mal, men nou santi E pou jan pastè sa di li talanbè a monchè rayi andidan l blan m santi ou te gen bagay nan men w pandan 5 jou sa. Non li te lanbe l vre li te ouvè. Aah! Mwen santi sa paske pou jan pastè sa pale a mwen santi w pran bèl lanbe pandan jou pandan nan sendomeng pandan 5 jou sa paske wè pa wè se gason nou ye. Nou se gran timoun, nou janbe lari pou kont nou, ebyen mwen santi ke monchè m pa konnen kilè w ap mouri, men jis lè w al nan syèl, m pa kwè w ap janm yon gason ki ba w kout lanbe sa. Men tande non, èske ou kite avèk, ou te kite a mennaj ou lontan? Avèk mari w lontan? Depi 2015. Ah donk 2015, a vle di ou fè konbyen tan nan sewòm la? Non, a vrai dire, m pa, kòmsi mwen kite 2015, m te gen, m te m te gen, m te gen moun men m te vin poze m, m te vin poze m te di bon, mwen vle fè levanjil, mwen vle pran wout Bondye an. Lè pastè vin pale avè m, m di bon, M santi se yon bon yon bon chwa lè m lè m vin ansanm avèk li, yon fason pou m ka vin fè levanjil la pi byen, paske se madan pastè. Ou konprann? Lè w madan pastè bon jan pou ye. Se sa k fè mwen te vin panse ke se t yon bon. Sa vle di, non, nan kesyon poze, anvan w te renmen avèk pastè Makès, anvan nou te renmen, konbyen nonb de tan w te fè ou pa t kwè nan sewòm? 2 zan. A ou fè 2 zan nan sewòm, sa vle di m pa bezwen di pandan 2 zan pou al rankontre avèk pastè sa, monchè, e konpliman Makès, paske m santi nenpòt jan ou pran bèl lanbe pandan 2 zan sa, ebyen nou pa gen pwoblèm paske ou pran bèl lanbe pandan, paske pou jan pastè sa mase, pou jan l di bon, ebyen ou konnen konbyen moun ki rele mwen? Ki di mwen ke pastè Makès ba yo tanta? Kijan w santi w antanke pitit Telò e kote yon pèsonaj nou konnen papa w e se yon moun tout moun renmen e kijan w te santi w ke lè pastè a deside lage latchè w sou rezo a antanke fanm ki reyaksyon kisa kisa w te santi? Bon, mwen menm, depi m konnen m fèt a nos jours, se premye fwa m kwaze avèk yon jan de moun konsa. Wow. Premye fwa nan vi m ke vye eksperyans sa nan vi pa m. Mwen pko janm viv bagay sa. E sa vrèman fè m pè, e sa fè m, m panse anpil, m panse anpil paske imajine w pou te gen relasyon menm, pou ta fè m mal, se paske nou te gen relasyon, nou te renmen e li te konn mande m foto kò m, videyo kò m, epi pou l jwenn mwayen pou l lage l. Paske m pa t ap fè cho, m pa t ap fè film pòno, men pou ki rezon li lage l e nou te gen relasyon, nou te renmen. Se sa k fè m mal. Se sa k fè m mal anpil. Men pou jan m wè layite latchè a ou bay pastè a, mwen menm si w renmen yon moun pou sa lage tout kò w konsa paske ou lage tout latchè w nèt bay pastè a. M te fè l anpil konfyans, m te fè l anpil konfyans pou tach li. Paske m konnen antanke pastè, li p ap janm arive nan sitiyasyon sa a. Se sa k fè m te fè l konfyans. M te fè l anpil konfyans. E m vrèman desi. M desi anpil. Èske, kesyon pou ou, èske w ap toujou gen sa nan tèt ou pou kwaze avèk yon nèg san l poko marye avè w epi pou pran plezi pou lage latchè w ba li eta sa? Jamè! Jamè de ma vie. Si l bezwen wè l, l ap vin wè l fas a fas. Aah! Ebyen, m ta swete pran sa kòm leson, ke lè nou gen yon nèg, nèg la poko marye avè nou, se pa paske nou tande lanmou, ebyen nou pran pòz pou n layite kò nou voye latcha nou bay nèg konsa. Paske anpil nou menm pran nan dosye sa, mwen menm m gen latcha nan telefòn mwen la tou, yo voye l ban mwen. Konprann? E m gen latcha nan telefòn ou, paske latcha simaye, a vle di antanke jèn fi, e pou kòman fanmi Telor jwenn avèk bagay sa? Kòman Kòman nou santi nou viv bagay sa lè tout moun ap tande ou se pitit Telor ebyen pou menm latchè w nan telefòn Tololo. Bon, mwen te eksplike ti frè m nan k ap viv avè m nan, sa te vrèman fè l mal, paske moun Ayiti yo, yo pale, ou konprann, men lè w ap viv yon bagay ansanm avèk yon moun, ou ka pale de li. Ti frè m nan, sa te vrèman fè l mal, li menm kriye, paske li, sa k fè li fè l pi mal, li te pale m, li te di m pa desann Sendomeng, men m te di l, Pastè Makès, li p ap janm fè m abi. Li te di m konsa, moun sa yo, ou pa konnen yo, pa fè yo konfyans. Sa te vrèman fè l mal. E li te kanpe avè m, li te kanpe avè m paske lè m te Sendomeng, Pastè Makès pa t vle achte tikè a pou mwen, pou m te retounen Chili, li te di m, pa di mesye anyen, mwen menm m ap achte tikè a pou ou. Lè Pastè Makès wè vrèman vre ti frè m nan kanpe pou l achte tikè a pou mwen, epi li di oke l ap achte l. E li te vin achte l pou m te retounen Chili. Waw! E mesye, mwen menm m pa gen pwoblèm e m ta swete ke e pa lage latchè w bay nenpòt gason paske nenpòt jan pase a te gen nan men l. Pase a te gen nan men l wi. Pou sa m wè nan telefòn mwen la, pase a te gen nan men l. Sa vle di ke e a nenpòt moman ou ka tante a nenpòt gason, pa lage latchè w lib konsa, menm si nèg la te renmen w, pa lage latchè w konsa men pou sa m wè w voye bay pastè sa, koze latchè a sa m wè a, pa gon pastè ou p ap frape atè. Non ou gen nan men w, ou gen nan men w, ou gen bagay nan men w. Men son sèl bagay, e respekte ti kò a, pa voye latchè w twòp bay gason, paske e m te toujou sa, depi lè m t ap gade bouch la, m di eeh! Pastè a pa t ka pa tonbe. Vrèman vre, lè m wè dosye latchè a, m di kèt! Mesye! Pastè a pa t ka pa tonbe. Men kounye la, ann al nan zen an byen. Aprè bal tanbou aprè tout lanmou te genyen voye latya, bon m fè w tande ti koze ankò, moun yo mande koze a, kote l ap antre, mesye a di l ap antre, m pa konn kote mesye a ap antre, men nenpòt jan moun yo, nou padone li paske.